Bonjou, bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. Gouvènman chilyen an pa vle kite moun sòti avèk timoun yo Chili nan moman ke n ap pale a la. E se sa anpil ayisyen, anpil ayisyèn sitou ap pase, men se pa pou ayisyen sèlman li la, men gen anpil ayisyen, ayisyèn k ap soufri la paske yo bezwen kite peyi avèk timoun yo, yo legalize vre, yo vle kite peyi an, men yo pa kapab. Men se pa paske se yon diktatè k ap manevre peyi ki fè yo pa vle kite moun yo sòti, men asireman restriksyon ke yo mete yo koz ke moun yo pa ka sòti avèk timoun yo, gen anpil moun ki pèdi tikè deja. Donk se sa k fè m fè videyo sa la pou m fè w evite pou al pèdi tikè w, pou nan achte tikè pou kite peyi a, si w gen timoun avè w sitou. Kisa ki koz ke yo pa vle moun yo sòti avèk timoun yo? E pwoblèm nan se ke akoz de kowonaviris lan, yo chanje e plan de fwontyè la, de kot tout moun k ap sòti nan peyi an. Nou konnen l deja ke yo te di tout moun ki adilt pou kite peyi an fòk ou genyen sa ki rele pase de movilidad la. Kisa k ap ba w pase de movilidad la? Se lè w fin pran 2 dòz vaksen kont kowonaviris lan epi aprè 14 jou l ap disponib pou kapab download li sou paj gouvèneman chilyen an mete espesyalman pou download pase de movilidad la. Lè sa a, ou p ap bezwen solisite pyès pèmiso, ou p ap bezwen anyen. Depi w achte tikè w, ou montre pase de movilidad la, y ap kite w kite peyi an san danje. Men kounye a, sa k koz ke moun pa ka sòti avèk timoun yo la, moun nan gen dwa gen pase pa l la, men timoun nan poko genyen l paske Chili, yo poko rive nan dat pou yo bay timoun yo vaksen yo. Timoun yo poko ka pran vaksen, yo poko kòmanse ap vaksinen timoun yo. Se granmoun sèlman ke yo vaksinen, se sa k fè se granmoun yo ki gen kat sa ki rele pase de movilidad la. Kounye a timoun yo yo menm, depi timoun nan ap sòti nan peyi an, fòk li gen pèmiso a. Sa vle di kèlseswa moun k ap sòti a, si w gen pase de movilidad la, ou pa bezwen pèmiso a, men si w pa gen pase de movilidad la, ou oblije solisite yon pèmiso nan komisarya virtual ki di permiso viaje al extranjero, ki vle di ke w ap, depi yo ba ou l, w ap ka kite peyi a. Men kounye a, sa k vin pase la, pou timoun yo, gouvèneman pa vle bay pèmiso, alò se pa pou timoun sèlman, menm granmoun ou solisite pèmiso a la nan moman an, yo pa vle ba ou l. Donk konsèy la se kisa l ye, avan ou pran desizyon pou achte tikè w pou pa pèdi tikè an, konsilte nan komisarya virtual, eseye fè pèmiso a avan. Si yo ba ou l, lè sa a, wa achte tikè w. Paske gen anpil moun ki achte tikè, m pa ka di ki kote yo prale, men ki prale paske m soti m lonmen nan peyi sa twòp. Kounye a la, yo vin pa ka kite peyi an paske yo pa jwenn pèmiso pou timoun yo. E gen granmoun tou ki pa t vle pran vaksen an, ki poko gen vaksen an, ki pa gen pase de movilidad la, kounye a la, yo vin pa ka kite peyi an tou paske yo pa bay pèmiso. Alò, yo bay pèmiso, men sa yo bay la vreman minim. Donk, anpil, anpil, anpil moun pa kapab soti. M gen pwòch mwen, moun pa m, ki t ap prale Meksik, donk ki pa kapab ale paske li gen yon timoun avè l. Li menm li pran 2 dòz vaksen an deja, men akoz timoun nan poko pran vaksen an, timoun nan pa gen pase de movilidad la, tout jan nou solisite pèmiso a, yo rechaza. Sa vle di, se sa ki koz ke kounye a la, yo pa vle timoun yo soti nan peyi Chili. Alò, se pa vle yo pa vle timoun yo soti Chili, jan m di nou li an, se pèmiso a ki pa aksesib, se pèmiso a ke nou pa ka jwenn, ki fè nou pa ka kite peyi a. E ban m ba yon ti notifikasyon sou sa, lè nou pale de pèmiso sa yo, li pale pou moun k ap kite Chili. Se pa moun ki pral Arica, si w pral Arica, si w pral Iquique, si w pral nenpòt lòt kote nan Chili a, ou pa bezwen bagay konsa, sèlman veye èske komin nan an karantèn ou pa, èske li an toque de queda ou pa, pou pran ti pèmiso, pou menm jan ou sikile andedan Chili a. Men sa li menm li valide, se sèlman pou si w ap kite Chili. Si w ap kite Chili, pou èpòt la, pou pran avyon, pou kite peyi a. Paske chak lè m fè videyo a, m wè nou di, e si m pral Iquique? E si m pral Arica? Èske m ap bezwen pase a? Pase a, li la, se si ou prale deyò peyi an, w ap genyen l. Epi si w pral deyò peyi an tou, ou oblije solisite pèmiso a. Men si w pral Iquique avèk timoun nan, ou pa bezwen bagay konsa, ou annik pran avyon, ou veye si Iquique pa an karantèn, ou pran avyon, ou ale san danje. Arica, tout kote ki andedan Chili an, ou kapab ale san ke ou pa pran vaksen an, san ke ou pa gen pase de movilidad la. Men si ou se granmoun, w ap kite Chili, ou pral Ayiti, ou pral Pewou, ou pral Meksik, ou pral nenpòt kote, depi se nan avyon ou prale, depi se peyi an w ap kite, ou oblije gen pase de movilidad la, e sa k pou ba ou l se 2 dòz vaksen kowonaviris lan pou pran, oubyen gen youn se yon sèl dòz ke yo bay. N ap gentan konprann sa m di an, paske ou menm si w pran vaksen w ap gentan konnen se yon sèl la y ap ba ou, gen plizyè tip de vaksen tou. Epi kounye a la, w ap kapab kite peyi an san danje, men pou timoun yo, yo pa vle bay pèmiso. Paske mwen menm pèsonèlman, m solisite l nenpòt 5 fwa pou piti m nan k t ap vini an, li pa kapab, sa fè.